Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan ribrik 5 minit de refleksyon m nan. Jodi a la, nou pral pale de yon sijè ki se souzestimasyon. Souzestimasyon, kisa li ye? Se lè ou pran yon bagay ke ou abese petèt ki te ka sèvi w demen. Yon bagay ki gen yon valè, men ou souzestime ke li pa gen valè, men valè ou ta dwe ba li a, li pa gen. Valè ke li ta dwe jwenn nan men w lan, se pa li ou ba li. Men, nan lavi nou toujou jwenn sa. Men konsèy m ap ba nou jodi a, ann sispann souzestime kisa k ka itil nou demen. Paske sa ou pran pou pi piti an, sa ou bay mwens valè nan lavi a, ou gen dwa wè se li ki pral ede w demen. Se li ki pral leve w wo nan je sosyete a, se li ki pral ba w respè ou merite nan je sosyete a. Zanmi m, tout okazyon ou jwenn nan lavi, tout ti opòtinite ou jwenn nan lavi, se sezi l. Sispann di, a, sa pa bagay sa, non, pa gen sa. Sitou nan yon peyi tankou Ayiti, lè w jèn, sispann souzestime sa w gen kòm matyè premye pou ta sèvi w omwen pou devlope tèt ou. Ann retire sa nan tèt nou. An nou bay bagay yo valè. Ann bay sa omwen nou gen kòm metye de baz yo valè ann Ayiti. Ou gen dwa wè sa ou pa bay valè a, demen si se li k pral sove lavi w. Ou gen dwa wè sa ou pran pou piti a, ou gen dwa wè se li k pral ba w respè nan je sosyete a. Ann sispann souzestime bagay yo, ann bay bagay yo valè. Ou pa ka jèn chak jou w leve, w ap gaspiye tan w nan yon seri bagay omwen. Ann serye, ou jèn. Ou jèn fi, chak jou w leve w ap fè mekòp. Fè mekòp pou rans, pou soti, pou fè moun bèl. Non. Mekòp sa w ap fè a, w fè l pou 20 moun, a yon pri ki abòdab. W ap wè kòb w ap fè. Nan yon mwa, ou fè l pou 40 moun. Nan 2 mwa, omwen, gade pou wè, ou fè l pou 50 ou 60 moun. Bon, m pa konn ki nonb. Mekòp sa w ap fè ap sèvi w. Men, lè w pran l, ou itilize l mal, li pa bon. Ti sa nou gen kòm metye de baz yo, an nou ba yo valè. Ann souzestime nan lavi. Pa rete sou gwo etid ou fè ke ou gen bak 1, bak 2. Kisa bak la ye? Se just yon papye, kisa l ye? Nan lavi, se pa gwo etid non ki sove w. Gen anpil moun, yo te kòmanse piti, yo rive gran. Ann bay bagay yo valè nan lavi. Gen anpil bagay nou pa bay valè petèt ki te ka ede nou antanke jèn ann Ayiti. Men nou still inyore akoz nou se filozòf, nou te entèlektyèl. Entèlektyèl de kisa? Hein? Kisa mo entèlektyèl la sèvi w? Ou menm kisa kòm entèlektyèl, kisa w sèvi? Kisa w ofri? Ann Ayiti, nou renmen minimize tout sa ki pini. Ann pran egzanp, antanke gen jèn, yo gen dwa di, a mwen menm, m p ap mete sa sou mwen, m p ap fè sa, akoz de kisa, a, tout chany mete. Chany lan kisa, li pa yon moun li ye? Ou pa bezwen chany lan pou netwaye soulye w? Moun nan gen dwa di, a, m p ap manje sa, sa e manje bòs mason, oubyen sa, a e bòs mason k fè sa. Imajine w, bòs mason pa nan sosyete a, kay ou rete a, kiyès ki fè l, kiyès ki poze blòk yo? Sispann minimize, sispann souzestime moun nan vi a ki pa piti nou anyen. So, rete pozitif antanke jèn, kreye. Si w pa ka kreye pou fè kòb, itilize talan w pou devlope pwòp tèt ou paske sa ap itil ou demen. So, ou menm ki te renmen videyo sa, m swete w ke ou toujou pataje, ou toujou like e kòmante, pa bliye abone ak chanèl lan pou resevwa lòt videyo k ap vini yo. Mèsi, randevou pou yon lòt videyo.